ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you Hello, bonswa tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi a m tounen ankò yon fwa avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a se kòman mwen te fè rankontre avèk Dada, ok? Anvan m kòmanse videyo a, kòm mwen toujou di, mèsi ak tout ansyen moun ki toujou la avè m yo e byenveni ak tout nouvo nouvèl moun ki fèk parèt yo. Ou menm k ap gad videyo sa ki poko abòne, fè sa kounya, abòne, aktive ti klòch lan pou nou pa rate ankenn lòt videyo m ap poste. Pa bliye kite yon like, yon kòmantè epi tou pataje videyo avèk yon fanmi w, yon zanmi w pou w pa regrèt. Ok! So guys, Princess Dada nan kay la jodi a, ok? Jodi a la mwen la avèk Bedjine sou chanèl la, I mean Bedjine la avèk mwen sou chanèl li a. So guys, nou pote videyo sa pou nou jodi a paske nou panse l ap vrèman enteresan, ok? Tout sa yo. So nou pral fè l pou nou ansanm. M pral ba nou kijan m te fè rankontre avèk Bedjine jodi a, ok? Jan m te rankontre avè l la guys, se te yon bagay ki te vrèman senp e nice tou, paske m wè m te fèk parèt sou chanèl la epi premye moun ki te kòmante anba videyo m tou se te li menm. Sa te vrèman, vrèman, vrèman fè m plezi epi mwen, menm kote a tou mwen wè li kòmante anba videyo m nan guys, m ale. Mwen gade foto a, m di, oh, ti dam sa, m di frè m nan, Wandjie, m di konsa, ti dam sa fèk vini nan YouTube la tou wi, petèt fèk kòmanse, li kòmante anba videyo a, li di m konsa, welcome, yon bagay konsa, byenveni avèk yon bagay konsa. So m di konsa, wow, li kòmante anba videyo a, that's, m wè sa te vrèman nice guys, paske li te premye moun, te ka di premye moun sou YouTube la, premye YouTuber sou YouTube la ki te kòmante anba videyo. M wè sa te vrèman nice, vrèman, vrèman nice, so m te vrèman apresye sa l te fè a. So, yeah, m panse rankont mwen sa, se te sa, se te vrèman senp avèk Bedjine sou chanèl la. So, depi lè m wè l la, m di konsa, ok, m panse mwen menm avè l la, n ap travay ansanm epi pou nou ka fè chanèl nou yo moute pi wo. So, yeah, se te rankont sa, mwen menm avèk li. M pa konnen gon bagay si gon bagay m pa ajoute, but. M ap jis ajoute, m te ekri w sou Instagram. Sou Instagram? M te ekri w. Oh yeah! M te pale w de yon collab pou nou fè. Yeah, tout sa yo. E nou te ka wè sou chanèl mwen tou. Nou te ka wè sou chanèl mwen nou fè yon collab ansanm vre. Yeah, paske li te kòmante m sou, li te text mwen sou Instagram. Epi li di m konsa, sa w panse si nou fè yon collab, bay sa. M di konsa, pa gen pwoblèm, nou ka fè sa. So, m te fè l avèk li, nou te wè challenge nan, e nou tout nèt te renmen l, e nou tout nèt te al vizite chanèl li a tou, m te vrèman apresye sa guys, so, yeah, sa se. Apre sa, se nan moman sa nou vin pataje kontak nou, nou pale. Jis mwen vini Orlando, nou rankontre kounya. Yeah, exactly. M pa ta prale si m pa wè Dada. Si Maria te la tou, nou konnen ta wè Maria tou, but Maria pa la, se Roger ki la, se baby ki la, so nou wè nou tout, ok? E pa dènye fwa. M konnen Josiane ap tann pou m. E pa dènye fwa, Maria gen pou l vini, n ap wè l. N ap wè l, n ap wè l. So, yeah, m panse se rankont nou sa. Wi, li trè senp. But, ou menm, kisa w te panse de mwen? Depi lè m wè sou chanèl la, guys, m te toujou panse se yon timoun ki vrèman nice. Rezon an, paske premye moun jan m di nou an ki te ale anba videyo m kòm yon YouTuber ki ale anba videyo m, se te li menm ki kòmante anba videyo m ki di m welcome. Sa pa nice? Sa vrèman nice pou yon moun ap di w byenveni sou chanèl li, oh byenveni sou YouTube la, Men baby ap gade videyo a. Mezanmi oh! Woy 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 woy! Sa te vrèman nice guys, pa vre? Pou moun ap di w welcome sou chanèl li byen, I mean sou YouTube la, sou team nan, tout sa yo. Sa te vrèman nice pou l te fè. So, yeah. M te vrèman renmen sa nan li, sa l te fè a. So, lè m te fèk wè l la, yeah, m te jis konnen se yon ti moun. E lè w fèk wè m jodi a? Menm bagay la m panse. Jis yon timoun ki nice, ki just, you know, open avèk tout, menm jan mwen menm mwen ye. M open avèk tout moun, m relax avèk tout moun, you know, yes, tout sa yo. So, menm sa m te panse avè l nan YouTube la, se menm sa m panse avè l kounye a la. So, yeah, pa gen diferans. Ou ka wè nou tou nou vrèman open, nou vrèman, you know. Yeah. Mwen se konsa m ye. On moun open avè m, m open avè w tou, you know. But si moun nan mare kò m avè m, m ap try pou m fè moun nan vin sou mwen, vin sou mwen, vin sou mwen. Bon, sousi la m mare kò m, then m pa gen chwa. You know? M ap oblije mare kò m tou. But, m wè l jodi a la, jan m di nou an, li vrèman open, li vrèman nice, menm jan mwen menm mwen ye a. So, yeah. Trè cool, mwen renmen sa anpil, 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 anpil. Apre sa, mwen menm tou, m te panse menm bagay la, men lè m ekri w sou Instagram nan, m pa t panse w t ap reponn mwen. Non! E sa m pa dakò avèk moun yo. Se sa m pa dakò avèk moun yo, wè li. M pa dakò sa avèk moun yo. Moun yo toujou panse tankou si yo text mwen nan Instagram m p ap reponn. Pou ki rezon guys? M se yon moun menm jan avèk nou. Poukisa m pa pral reponn? Gen moun ki fè sa, atann, pandan m di nou sa. Gen moun ki fè sa wi, but mwen menm m pa nan bagay sa. Moun nan text mwen, m ap reponn. Depi m gen tan, m ap reponn guys. M ap reponn tout kòmantè, tout moun nèt ki text mwen. Pa gen afè m pral di, ok, moun sa text mwen la pou ki rezon m p ap reponn li, tèl bagay. Non. Non, m pa t panse w t ap reponn mwen. Non. Ou pa t reponn mwen menm moman an tou. Menm moman. Menm moman an te reponn. Non. M pa konnen si se apre m vin wè text la m reponn li, m pa konnen. M panse se apre. But yeah, m te reponn li apre, m pa konnen nan kilè, but m reponn li, you know, nou pale. M pa t panse tou si l t ap aksepte fè kolab avè m tou. M pa t ap. Epi apre mwen vin fè l ban m nimewo l tou, nou vin pale nan WhatsApp plis, bagay sa yo. Menm si m pa gen tan, gen de lè l text mwen, m pa gen tan pou m reponn text yo. But li gentan konprann mwen, tout bagay, li konprann tout bagay, m fèk gon timoun, epi premye manman, so m panse l konprann. Ok? Tout moun ap konprann sitiyasyon sa tou, so. Yeah, m panse li tou senp. Yeah. E sa w te panse de fizik mwen? Ou pi wo. M pi wo, m pi wo. M pi wo pase l. Ou te panse se m te gwo oubyen? Non. Tankou m te, tankou nan sans mens, men pa twò mens. Kòman w te panse m te ye? Menm jan konsa. Menm jan, non, non, jan m gade w nan YouTube la se konsa. Jan, ok, ok, ou konn lè moun yo di w jan yo imajine w la se konsa w ye? Konsa l ye. Pa gen diferans, yeah, pa gen diferans. Menm jan. Mwen wè w. Nan intro an. So, ou panse m t ap pi gwo oubyen m t ap pi kout? Pi wo. Paske nan video m wè w parèt wo. Wo. Wi. Ou parèt wo. Yeah. Konbyen w ye lè yo di w? Tankou 5, 6? 1 mèt 68. Lè m ale, ou konnen kote la gen dwa diferan, lè m ale, tankou nan lisans mwen yo mete 5, 7. So. Oh, 1.70. 1, 5, 7. 5 pye 7. Yo di sa, 5 pye 7. Men men pa santimèt mwen konn. Oh, ok. Yeah, so e konsa yo mete l nan lisans mwen. Se sa m ye tou, pase tout kote m ale ni nan doktè yo tcheke, se sa m ye so. Mwen ye 168 santimèt yo mete. Yeah. Souple. E vre? Nou sanble? Oh, wow. Lè m ap gad videyo a, m a wè si se vre. Lè m ap gad videyo a, m a wè si se vre, guys. Epi kòmante anba videyo la pou fè m konnen èske si se vre. Èske nou sanble? Ou wè nou tankou sè? So, wè. But yeah, M panse se konsa nou te rankontre. Li pa vrèman long. Li pa long, yeah. Se konsa nou te rankontre. Èske w panse si w te gen anpil abòne jan w gen kounye a, ou t ap reponn mwen? Oh yes! M t ap toujou fè l. Se yon bagay m toujou di. Menm si m ta rive nan 100 abòne kounye a la, yon 100 000. Yon moun ta rive devan m, li ta di konsa l ap text mwen se Chen Dada. Menm si m konnen w pa t gen YouTube, ou te gen YouTube, ou fèk ap kòmanse YouTube, m ap reponn ou. Poukisa m pa reponn? Se sa m bezwen konnen, ki diferans lan si yon moun gen 5, 100 000 K abòne oubyen 2000 K abòne, moun nan tèks ou pa reponn. Ki diferans lan? Ou yon moun, m se yon moun tou. Why pou gen yon diferans la? M pa wè l, m vrèman pa wè l. Antouka, se yon bèl rankont. Dada pa yon move moun. No. Li pa wè sa tou nan mwen menm. Oh yeah, oh yeah, no. Non, m gentan wè sa. Si pa t sa la, mwen konnen straight up m t ap di nou sa. Devan kamera la, m t ap di nou sa. Li pa t ap menm aksepte fè videyo a. Exactly. Yeah, yeah. Paske m pa renmen moun ki twò, you know, mare kò, m te ka di. Paske mwen, m pè je tou, guys. M pè je tou piti tou. But lè m kòmanse abitye avè w, m kòmanse ap pale avè w, menm jan Bedjine te ye talè a la, lè nou vini an la, ou te ka wè m yon ti jan, you know, epi apre nou vin. Yeah, e konsa m ye. So, yeah. E konsa. Vrèman senp. So, yeah. Apre sa, Dada renmen ede. Tankou m te mande l yon videyo fèt mwen, m te poste. M te di pataje l pou mwen. Li pa t menm pran tan, li jis reponn mwen. M fè l tousuit, yeah. That's it. Mwen renmen ede anpil, guys. Mwen renmen ede anpil. Mwen renmen share tout sa m konnen avèk moun. Mwen renmen share l. Mwen renmen di w men sa m konnen, fè li. Si w fè l, l ap bon pou ou. Se konsa m ye. Se konsa m ye. So, yeah. Tout rèv mwen se pou m wè, si mwen menm mwen agrandi, m ta vle wè lòt moun nan agrandi tou. So, yeah, pa gen diferans. Tout moun se moun, tout moun. Yo di tout moun se moun, tout moun pa menm, but pa gen diferans avèk moun. Ok? Ou sipoze konprann sa. So, yeah. Mwen panse se sa. Yeah. Se sa, pa gen lòt bagay m ap ajoute. Yeah. So, m ap kanpe. N ap mete fen? Mwen panse Bedjine pral mete fen nan videyo a pou nou. But si nou gen yon kesyon plis, pandan li la toujou a, poze kesyon nan chanèl li a, epi li menm li ka vin la, epi n ap fè videyo ansanm pou nou reponn kesyon yo pou nou. So, yeah. Paske m poko prale, m ap fokis. Epi m pa rete lwen ankò. On moman w di pou deyò, w gentan rive, m di konsa, what? Mwen kondwi vit tou. Oh, m di konsa, wo, li gentan la, m t ap achte yon bagay pou manman m, kite pou manman m. Lè m gade m tande w di konsa ou gentan la, m sezi wi. M sezi. But yeah, li pa ret lwen. Sa vle di nou ka, videyo nou vle, ekri m yo epi n ap planifye pou nou fè l. Yeah. Ok. M panse se konsa. Di m sa nou panse de rankont lan epi pa bliye like videyo sa. Like li paske nou pa ka fè Dada wont. Ok? Oh yeah! M ap tann tout fanatik mwen yo la guys. M konnen, m konnen, m konnen m gen fanatik dèyè m se vre. So m ap tann nou tout anba videyo Bedjine nan. Like videyo a, kòmante. Epi abòne avèk chanèl li a guys. Pataje chanèl li. Paske nou tout nèt se yon fanmi, ok? E an fanmi n ap rete. So, ann swiv, ann sipòte l plis guys. Paske m vle wè chanèl li a blow up, m vle wè chanèl li a agrandi. Paske mwen ka wè tou li menm tou li enteresan. Li enterese nan videyo yo, li vrèman ap try pou poste pou nou chak 2 jou, 3 jou. So toujou try pou nou abòne avèk chanèl la guys, you know, sa nou pa renmen nan videyo yo tou fèl konnen, you know, kòmante di men sa m pa renmen nan videyo a, men tèl bagay, men tèl bagay, you know, epi li menm lap try poul fix li pou nou, epi konsa pou nou agrandi ansanm na rive kote la rive kote l dwe chanèl la rive a, paske ou di rèv ou se 5000 abòne pou ane a guys, m panse si nou met tèt ansanm avèk li, M pa menm bay mwa, m pa menm bay. Exactly, si nou met tèt ansanm avèk li, konsa tou chanèl li a ka avanse avèk nou e li menm tou. So, try pou nou fè sa pou li guys. Abòne avèk chanèl la, share l bay yon fanmi, yon zanmi w, epi pou l ka agrandi guys, ok? Menm jan Appreciation Dada te ye, nou konnen m te konsa, epi kounye a m konsa. Gen moun ki, kòmsi, gen de moun ki te ka rayi w pou sa, tankou, m ap pran egzanp de mwen, m pa konsa, men tankou, ou m la avan w. Exactly, yeah. Gen moun ki t ap rayi w. Gen moun ki t ap, exactly. Nou gentan wè diferans li. Gen moun ki t ap rayi m pou sa vre, gen moun ki t ap di, oh, m te la anvan ti dam sa wi, sou chanèl la, sou YouTube la, epi l vini, menm si lè a tou li blow up, mwen m poko blow up, li t ap rayi m pou sa, li pa t ap janm mande pou l fè rankont avèk mwen. But li still mande pou l fè rankont avèk mwen, so, sa se yon diferans, guys, so. Gen moun ki pral panse se paske w gen abòne ki fè m fè rankont avè w, men m t ap toujou fè l paske m te toujou te konn pale avè l. Epi ankò li menm ankò konn ap tèks mwen di konsa li renmen videyo m yo, li renmen lè m fè vlog yo. Lè l pa poste m toujou kòmante, m ekri l. Exactly. Yes, yes. Tout lè m te ansent yo, li tèks mwen, epi l ap mande m èske poukisa m pa poste, èske tout bagay anfòm, you know. E pa tout moun k ap fè sa pou ou guys. Se pa tout moun k ap fè sa. E si moun nan fè sa pou ou, ou sipoze respekte sa. You know, ba l tout respè a, so. Yeah. Yeah, m panse se konsa n ap fèmen videyo a. Jan m di nou an, like li, pataje l, kòmante, epi tou abòne si w poko fè l, epi n ap wè nan yon lòt fwa nan lòt pi bèl videyo. Pi bèl videyo. M pa konnen si se yon challenge nou pral fè, n ap wè l aprè videyo sa. Rete swiv, abòne, aktive ti klòch nou pou nou pa rate videyo k pral vini an, ok? N ap wè nou nan menm rad yo, se paske nou konnen se lakay l ap vini, l ap fè videyo, and then, you know, nou just nan menm rad la. M pa kwè ap gen yon pwoblèm pou sa, so, yeah. N ap fèmen videyo a la. Bye! Bye bye!